Hey, what's up? You're watching HaitianJonas.com. This is Haitian Jonas. The whole situation with DR in Haiti. And you see what happened in DR. They're showing the burning flag. They're burning their Haitian flag. And even me, I was upset when I saw the video. But when I was listening in the video, they were mentioning that the Haitian did it first. Let's check out the Dominican burning the flag. El hermano pueblo haitiano, y sin mucho esperar prendieron fósforos y la incendiaron. En la manifestación, el cual participaron más de una decena de jóvenes, en medio del acto interpretaron el himno nacional de la República Dominicana. Argumentaron que lo hicieron en respuesta. You see how they ask the guy, why is he burning the flag? And they asked him questions. He said that because the Haitians were doing it first, and that's why they were doing it. And we're gonna see the Haitians, I mean, all they gathered together, even the senator, I believe Jean Sam Oxley, he's part of the government. Au nom de tous les esprits de l'univers, au nom de notre esprit, au nom des esprits de l'Orient, de l'Occident, du Septentrion, du Midi, du Zénith et du Nadir, moi, Jean Sam Oxélin, en l'occurrence Sam Sepa, président fondateur de l'organisation Les Défenseurs d'Haïti, Rassemblement des Défenseurs d'Haïti, nous les patriotes haïtiens, nous sommes révoltés. Nous sommes révoltés. Oui. Nous sommes grenadiers. Oui. Nous sommes tous des grenadiers. Assaut. Les défenseurs d'Haïti. Jusqu'à la victoire finale. Les défenseurs d'Haïti. Jusqu'à la victoire finale. Les défenseurs d'Haïti. Jusqu'à la victoire finale. Où sont les patriotes haïtiens? On est là. Où sont les Dessaliniens? Où sont les révolutionnaires? Où sont les patriotes? Où sont les patriotes? E jodi a, nou rele les défenseurs, nou konnen apre sa nou pral jwenn repons. Nou rele les défenseurs, nou rele les États-Unis. An 74 nou t ale de batay pou repran endepandans yo. Nou rele yo. Rigaud t al goumen, Bwaye, Bovè, Henri Christophe, Jean-Jacques Dessalines. Nou rele Venezuela. Nou rele. Del municipio, ellos lo hicieron reclamando en contra de la sentencia del Tribunal Constitucional y nosotros estamos apoyando al Tribunal Constitucional porque entendemos que se está defendiendo la Constitución dominicana y por eso todos aquí hemos cantado el himno nacional con la Constitución en el pecho, porque estamos de acuerdo con la medida que tomó el tribunal y entendemos que esa medida que tomó el presidente con el decreto que regulariza el estatus de los inmigrantes estuvo un poco fuera de foco. Procedió a quemar la bandera haitiana debido a que ya en varias ocasiones ya ellos han quemado la bandera dominicana y nosotros como dominicanos que somos no podemos aceptar esa barbaridad en nuestra propia nación, nuestra propia República Dominicana. Acusaron a las autoridades de República Dominicana de ser flexibles ante acontecimientos en el que extranjeros violan los símbolos patrios sin que nadie tome carta en estos asuntos que según ellos ponen en riesgo la soberanía del país, expresaron. Si viene otro extranjero y nos quema los símbolos patrios nuestros aquí, pues no creo que nosotros entonces tengamos problemas por eso, porque con eso nos están diciendo, el gobierno dominicano nos está diciendo a nosotros que esos símbolos no tienen ningún valor, que cualquiera puede venir y quemarlo en el Ceibo. El presidente tiene que empantalonarse y tiene que defender al pueblo. Tenemos que tomar las decisiones que sean necesarias, porque si no lo hacemos ahora, entonces la misma ausencia en los hechos de esas decisiones en el futuro nos van a pasar factura. No, there's something behind it. It's politics. It's the same for DR. John Batista paying poor Dominicans to act like that. Same way in the Haiti side. Do you know how many rich people in Haiti that own business in DR? Why don't they kick them out? They're not going to. So now they have a problem because they're losing people. They're losing people. The rich folks are losing people. Most of those Haitians are going back home because they don't who did the work. So. even for construction, for batey. So this is what's going on in Haiti. Guys, learn your history. If you didn't know, Dominican Republic had five ex-president, former presidents. Then they are Haitian and Dominican, which is crazy. They are Haitian and Dominicans. So let's do our history first. Check out what's going on. But these two countries need to bring peace to each other. I mean, you know, together. And if Dominican and Haitian get together, it would be a beautiful country. And more people will come for vacation in both countries. So, if you're Christian, if you are Christians, please pray. If you're Muslim, pray. If you're Jewish, pray for Haiti. After 2010 earthquake, we saw what's going on. And this is what Haiti is right now. Haiti's in a situation right now. There's no cure for it. We'll find somebody to help us. We'll find somebody to help, to go and do something. But Haitian people, l'union fait la force. In unity we stand. Let's stand for it. If you really say you're Haitian and you want to do something for your country, there's nothing I can do. I tried. We need to love our country, not hate it. We do things for money. Let's do it for our country. Thank you watching HaitianJournalist.com. Have a great day. God bless. Mwen menm pou m di w mèsi. E dènye mo a se kisa? Se pa konsène, li pa konsène kandidati m, se di popilasyon Boston an ke m avè l jodi an pou l kenbe fyète, fyète nasyonal nou, pou sonje kisa n fè dan listwa. Se premye pèp ki sekwe mond lan. E pou ka konnen kiyès ou ye, fòk ou ka konn istwa w, fòk ou ka konn pase w. E m mande tout Ayisyen nan Boston, tout Ayisyen Ozetazini pou yo monte drapo peyi Dayiti pi wo, paske se fyète. Mwen menm, Jean Sam Oxelin, di Sam se pa m, ki se prezidan fondatè òganizasyon Les Défenseurs d'Haïti, mete dife nan drapo dominiken an. E se pa sa, e pa sa sèlman, se yon avètisman. E se premye etap la. Dezyèm etap la, se kisa l ye? Nou pral ekri anbasad Dèzetazini pou n di Lèzetazini, an 1774, pou l sonje, te gen Rigo, te gen Bovè, te gen Bwaye, te gen Kristòf, te gen Jan Jak Desalin, te gen anviwon 500 Ayisyen, sa k te blese, sa k te mouri, ki t al ede l batay pou l pran endepandans li, ki ta e pou l pran ki t aksede a lendepandans li le 4 jiyè 76. Donk, n ap ekri l pou l vin, aprè boule drapo a, Dominiken pral, m konnen l pral bay yon repons, men repons la ap fatal pou li. Paske nou pral ekri Lèzetazini, nou pral ekri Venezyela, paske nou te bay Venezyela bato, nou te ba l manje, nou te ba l zam, e se nou ki te koud drapo Venezyela nan vil Jakmèl. Nou te koud drapo pou Ekwatè, Kolonbi, 4 gwo peyi sa yo, n ap di piske nou te ede w, jodi a moman an rive pou ede nou tou. E si la Dominikani, 27 an avan te poupou sou drapo ayisyen an, sa m gen m pa ka boule drapo l la? Si an 1937, Leonidas Rafael Trujillo, prezidan dominiken an masakre mezanmi anviwon 20 mil ak 30 mil ayisyen Sendomeng. Hein? Se moun ki fè drapo, m pa ka boule yon drapo. M te tande m pa ka boule drapo a. Yo di Sam ou pa ka boule drapo a. M te di m ap vin boule l pou m wè konbyen dominiken k ap anpeche m boule l. Ebyen nou boule l jodi a, les défenseurs d'Haïti, n ap kontinye batay jiska la viktwa final. Li pa lwil sou dife. Li pa lwil sou dife. Sa e pa ayisyen w ye? Tande. Bon, bon yo sot poupou sou drapo nou. Yo sot koupe 2 ponyèt ayisyen la, yo pran 2 pat men an, y ap voye l nan lari, y ap griyen dan.